Èske ou oblije manyen yon fanm, touche yon fanm pou kapab arive sedwi l? Gen nèg ki ateri nan prizon pou sa. Gen nèg ki pran kalòt pou sa. E gen anpil lòt bagay ki rive anpil lòt nèg pou de seri de aksyon sa yo. Jodi a, mwen menm Jimflo Favonay, mwen pral ba w kèk fason ou kapab sedwi yon fanm san ou pa manyen l, san ou pa touche l. E se yon fason ki efikas k ap ede w sedwi yon fanm san ou pa manyen l, san ou pa touche l, pandan w ap epanye tout pwoblèm sa yo. Ann swiv ansanm. Pa bliye, non pa m se Jimflo Favonay, mwen pa yon ekspè nan lanmou, mwen just renmen pale de lanmou, mwen just renmen lanmou. Pa bliye, ou kapab swiv mwen tout kote apati de non sa, Jimflo Favonay. Mwen di w sa deja, depi fanm nan, li ba w chans pou w pale ansanm avèk li, li pran tan l pou l tande w, ou gen chans pou w pran fanm sa, pou w fè fanm sa vin fanm pa w. Si w konn kisa w ap di l, ou ka menm arive sedwi fanm sa nan menm moman w ap pale ansanm avèk li an. Premye fason e premye mannèv w ap bezwen pou sedwi yon fanm san ou pa manyen l, san ou pa touche l, se rete otantik. Entèraksyon w ap gen ansanm avèk fanm sa, bat pou yo enpòtan e sensè. Bat pou pale avèk senserite e bat pou vrè pèsonalite w parèt. Pa pè, fè tèt ou konfyans, mete pantalon w nan tay ou, epi parèt djanm devan fanm sa. Fè bèl konvèsasyon ansanm avèk fanm sa. Konsa, ou kapab detwi l. Dezyèm fason e mannèv w ap bezwen pou sedwi yon fanm san w pa manyen l, san w pa touche l, se fè konpliman ki byen reflechi. Ale pi lwen pase remak klise yo, epi konsantre sou karakteristik inik ou wè lakay fanm sa e fè fanm sa konnen kòman ou apresye l. Bat pou gen yon konvèsasyon avèk fanm sa ki reyèl e chaman. Lè ou konsantre sou karakteristik fanm nan gen lakay li avèk bagay ke ou apresye lakay li an, sa demontre ke ou obsève li, sa demontre ke ou pran santiman l an konsiderasyon. Twazyèm fason e mannèv w ap bezwen pou w kapab sedwi yon fanm san ou pa manyen l, san ou pa touche l, se mete yon sans de imè nan pawòl ou. Ou konn wè pafwa gen yon nèg k ap koze ak yon fi, y ap bat pou yo sedwi fi an, men yo pa konn pale. Yo rete tou rèd, pawòl y ap di yo pa fè sans. Tanke y ap bay fanm nan bèl pawòl pou yo kapab sedwi l, se vye bagay y ap di, y ap fè fanm nan nève, yo vin parèt tankou yon nèg k ap anmède fanm sa. Nan menm tan, gen nèg, nan yon senp ti tan, yo kapab sedwi yon fanm nan echanj de pawòl y ap fè ansanm avèk fanm sa. Pafwa, nèg sa ki konn pale an, nèg sa ki gen bèl pawòl sa, fanm sa konn ap eseye batay avèk tèt li pou l pa kite nèg sa sedwi l nan menm tan y ap pale an. E gen nèg ki pa bay fanm sa chans. Gen nèg, pandan y ap pale an, yo gon vibe sou yo. Yo kreye yon atmosfè ki fè fanm sa welcome, ki fè fanm sa konfòtab, k ap fè fanm sa griyen dan l, k ap fè fanm sa souri, e nan menm tan, yo tou sedwi fanm sa, yo tou jwenn fanm sa pou letan. Se sa ki fè anpil moun toujou ap di, one night stand. Tankou Roody Roodboy ap di, one night stand. Nèg sa yo ki arive sedwi fanm sa, pandan li pa manyen fanm sa, li pa touche l lan, se paske nèg sa kreye yon atmosfè ki bon. Se paske nèg sa kreye yon atmosfè ki pozitif. Fanm sa jwenn yon vibe ke l renmen, yon sòt de imè lakay nèg sa. Nèg sa arive fè fanm sa jwenn yon sòt de konfòtasyon lakay li. Ki fè nèg sa arive sedwi fanm sa nan menm tan l ap pale ansanm avèk li an. Katriyèm fason e mannèv yon nèg ap bezwen pou l sedwi yon fanm san l pa manyen l, san l pa touche l, se montre yon enterè ki sensè. Poze fanm sa kesyon ki vin fè l pataje panse l, santiman l avèk eksperyans pèsonèl li ansanm avèk ou. Konsa, w a va konnen èske w nan bon chemen an. E konsa, w a va konnen kisa ou sipoze fè pou w kapab arive sedwi fanm sa pi vit ki pi posib. Angaje w nèt nan pawòl l ap di yo. Demontre w enterese nan bagay fanm sa ap di w. Sa vin fè fanm sa wè w enpòtan. Sa vin fè w parèt kòm yon nèg ki galan, yon nèg ki enterese a li menm. Senkyèm fason e mannèv w ap bezwen pou sedwi yon fanm san w pa manyen l, san w pa touche l, se kiltive yon sans de kiryozite avèk fasinasyon. Pataje ide ki kaptivan e ki pran atansyon, ki kreye yon sòt de kiryozite lakay fanm sa. Bay fanm sa ase de pawòl pou l enterese a ou menm. Pou fè fanm sa poze tèt li kesyon e pou fè fanm sa toujou anvi konnen plis toujou. Sizyèm fason e mannèv w ap bezwen pou sedwi yon fanm san w pa manyen l, san w pa touche l, se sèvi avèk langaj sijestif. Sèvi avèk alizyon sibtil oswa mo ki pou kreye yon sans de tansyon avèk eksitasyon. Men, pandan w ap bat pou kreye yon anviwònman ki bati sou tansyon avèk eksitasyon, bat pou pa deranje fi sa. Bat pou toujou rete nan yon nivo avèk yon limit ki fè fanm sa toujou konfòtab. Setyèm fason e mannèv w ap bezwen pou sedwi yon fanm san w pa manyen l, san w pa touche l, se montre konfyans. Sa, se yon bagay ki vrèman enpòtan pou nèg k ap bat pou yo jwenn yon night stand e pou nèg k ap bat pou yo sedwi yon fanm alèd de lajan, alèd de fason yo abiye. Sa se pou nou ti mesye. Etanke gason, ou sipoze pale avèk klète, avèk asirans. Sa se yon bagay ke fanm renmen anpil lakay gason. Nèg ki fè tèt yo konfyans, nèg ki gen estim yo wo, nèg ki pa pè apwoche nenpòt kalite de fanm li vle an, nèg ki gen konfyans nan tèt li. Fanm renmen nèg sa yo anpil e fanm atire a nèg konsa. Uityèm fason e mannèv w ap bezwen pou sedwi yon fanm san w pa manyen l, san w pa touche l, se atantiv de reyaksyon. Gen nèg ki konn jwenn chans yo pou yo sedwi yon fanm pandan y ap pale ansanm avèk li. Men, akoz yo pa prete ase de atansyon avèk fanm sa, de fason kò fanm sa reponn a yo menm, yo vin pèdi chans sa. Bat pou toujou prete atansyon a pawòl k ap soti nan bouch fi sa. Bat pou toujou prete atansyon a fason kò fi sa ap reponn avèk sa w ap di yo. E fason ke fi sa reponn ou, fason ke kò l reponn a ou menm, bat pou jwenn yon apwòch ki nesesè a bagay sa yo. Li vrèman enpòtan fason fi sa pale, fason kò l reponn a ou menm, pou w jwenn yon fason pou fè l jwenn konfò, pou w bay sipò ou. Objektif final pou arive sedwi yon fanm nan se bat pou fè yon konvèsasyon ki enteresan e ki kaptivan. Toujou bat pou fè fanm sa santi l espesyal e pou fè fanm sa enterese nan konvèsasyon ke w ap fè ansanm avèk li an. Konsa, w va arive sedwi fanm sa. Gen anpil lòt fason toujou kapab sedwi yon fanm. Men jodi an, n ap rete la avèk sa yo senpleman. Mezanmi, pa bliye ankò, non pa m se Jim Favonay. Si w renmen kalite videyo konsa, pa bliye kite yon like, yon kòmant e pataje avèk yon zanmi. E abòne avèk paj YouTube mwen an ki se Jim Flow Favonay.